Se non endividi sa, li menm ki se yon gang k ap opere nan Vilaj avèk Matisan, medam mesye. Ebyen, swit avèk yon katouch li ta pral pran nan zòn bò lakay li pandan li t ap opere nan yon afwontman, ebyen li te blese gravman kote li ta pral mete pye li deyò pou li al chache swen nan peyi li. Ebyen, kote li te rive nan zòn Ansavo, medam mesye, li te kache pa gwoup patizan li pou yo te ba li swen. Aprè lapolis ta pral enfòme de tou sa, ebyen yo te mobilize pou yo te kapab al jwenn kote jenòm sa kache. Ebyen, yon gwoup polisye ki te gen nan tèt li komisè Muscadin, ebyen yo ta pral jwenn arestasyon mesye sa. Aprè yo te vin remèt li avèk lapolis mesye. Aprè lapolis te fin arete jenn gason sa nan zòn Bakwoma, li menm ki t ap pran swen, ebyen kòm ka li a te nesesite ti moso swen, ebyen lapolis t ap tante pou yo te al mennen misye lopital, ebyen sa pa t fin fè afè li, au cours de la route, li te vin pèdi lavi li. Gwoup gang sa yo mezanmi, nou konnen kòman yo ap simen laterè, kòman y ap simen latwoublay medam mesye, nan zòn Matisan, nan zòn Gravin, nan zòn Vilaj de Dye kote zòn sa yo avèk gwoup moun sa yo ke yo fè l tounen zòn de non dwa, kote se gwoup gang sa yo ki gen dwa de vi e de mò sou moun. Se yo menm ki pou lanse operasyon yo lè yo vle e mete an defi tout moun ki gen pou pase nan vil sa medam mesye. Avèk gwoup gang sa k ap kidnape moun tout jounen, nou pral fè nou wè yon ti videyo kote chèf gang sa ki se Federal li menm t ap poze anpil pwoblèm, ebyen li menm ki vin tonbe madam mesye, n ap gade, nou pral fè ou swiv yon ti bout videyo pou wè kòman mesye sa t ap poze pwoblèm nan zòn nan. Reponn non. Sa w gen? Sa w gen? Di sa w genyen non. Krache nan bouch ou sèch? Ok. Donk sa yo fè pou ou la? Pran swen. Pran swen w. Jan nou sot wè l la medam mesye, n ap gade kòman chèf gang sa li te vin dou tankou yon mouton pandan li te anba men lapolis. Kisa k pase? Nou wè lè nèg yo avèk gwo zam yo, gwo gita yo nan men yo, y ap opere, yo pa pè pè pap. Se yo menm ki mèt e senyè. Ebyen, jounen jodi a, ann fè yon ti refleksyon sou sa. Humm, èske chèf gang sa yo yo menm, èske se pitye yo pa genyen? Lè y ap opere medam mesye, kòmsi se moun ki pa gen san. Yo konn di moun sa yo, yo san fwa. Yo konn di moun sa yo, yo pa gen san, yo pa gen pitye. Men, lè nou gade jenòm sa a, ki vrèman ap soufri amèman, kote li vle fè konnen krache nan bouch li vin sèch. Men moun sa yo fè konnen ke yo san nati imen. Yo pa gen pitye pou kenn moun. Lè yo kidnape yon moun, li te mèt te granmoun. Li te mèt te granmoun aje, medam, mesye, ebyen, yo pa gen kenn pitye. Yo pa gen etadam lè yo ap opere. Ebyen, èske tout moun, tout gang, tout chèf gang k ap gad videyo sa, èske yo menm tou, lè yo tonbe anba men lapolis, èske se pa konsa y ap ye? Paske, lè y ap opere, souvan yo di moun sa yo san etadam, èske yo pa gen etadam vre? Èske yo pa gen san ki koule anndan venn yo vre? Ki fè yo pa gen pitye, yo pa gen respè, yo pa gen paspouki pou granmoun, timoun, yo kidnape, yo fizye e yo fè sa yo vle medam mesye. Nou pap fini pou nou pa remèsye lapolis medam mesye kap fè yon travay serye. Voye yon gwo kout chapo pou komisè Muscadin nan zòn sid lan ki mete an defi avèk tout bandi ki konprann yo ka vin fè sa yo vle paske nan dènye jou sa yo se pa de kout sènaj li pa fè, se pa de gang li pa mete anba kòd, se pa de moun li pa fizye, medam mesye, k ap vin simen laterè, k ap vin poze pwoblèm nan zòn, nan jiridiksyon kote li menm l ap dirije. E n ap mande avèk tout polisye, tout komisè nan tout zòn ki gen responsabilite pou yo pwoteje sèvi, swiv komisè Muscadin li menm, kote li pa vin nan tete lang ak bandi, li pa vin nan jwe ansanm avèk bandi, depi se bandi ou ye, se mete w anba kòd, remèt ou avèk lajistis. E n ap mande pou tout zòn metwopolitèn nan gen wot sekirite nan zòn plèn, nan zòn Kwadèboukè, moun sa yo ki ap moute yon lesyèl pa do avèk chèf gang k ap opere nan nwit kou lajounen. Nou sot wè se te ka Grand Plèn nan, se te ka Kwadèboukè, se te ka Kwadèmisyon Taba, medam mesye, nan jou sa yo, ki t ap moute lesyèl pa do ansanm avèk operasyon gang ki t ap fè yo kouri kite lakay yo. Medam mesye, N ap pran egzanp sou sa ki sot pase an la, kote si lapolis la jwenn, si yo menm yo mete a dispozisyon de polisye yo tout sa ke yo gen bezwen kòm materyèl, kòm mwayen pou yo kapab sèvi, yo kapab mete an defi gang k ap opere tout lajounen, k ap simen latwoublay sou popilasyon. Pa bò kote lapolis ki gen pou misyon sèvi e pwoteje. Ebyen, nan semèn ki sot pase a, yo ta pral fè plizyè entèvansyon ak plizyè arestasyon. Jèn gason sa ki gen pou li pou non li Luckson Mathieu ta pral jwenn arestasyon li nan zòn Beladè. Jenn gason sa li menm ki enplike nan trafik zam ak minisyon. Nou pral fè ou gade videyo sa kote li anba men lapolis, kote l ap pale di kòman li trafike zam ak minisyon nan tout zòn nan. Se mesye sa li menm ki founi majorite chèf gang ki gen nan peyi an zam. Mesye sa li menm ki se Luckson Mathieu ebyen kiyès li ye? Luckson Mathieu se yon jenn gason ki ap viv nan komin Taba medam mesye. Ebyen li gen 2 djòb nan administrasyon piblik lan. Kote an premyeman li se yon anplwaye nan ona e an dezyèmman li anplwaye nan palman an kote li gen pou wòl polis palemantè. Ebyen mesye sa kote li fè konnen se li menm ki trafike, se li menm ki founi yon pakèt gwoup gang nan peyi a nan prèske tout rejyon nan peyi a zam avèk bal pou yo opere. Ebyen lapolis ta pral arete jenn gason sa pou kouwè li la li nan men lapolis kote li tap pale di ki kantite kòb li tap touche nan chak djòb sa yo e di avèk kiyès li te konn fè tout trafik zam sa yo, kòman li te konn jwenn fasilite pou li fè tout bagay sa yo medam mesye. Sou fwontyè, just, depi yo gon bagay sou fwontyè, depi yo gon bagay yo ofri m bagay, oswa kapital la, moun sou fwontyè fè kontak a isit pou fè ki fè moun rantre. Non, m pa konn kote yo jwenn li, m pa zam dominiken, sof ke zam nan konn sot Ayiti, nèg la li pa vle fè kontak avè w isi. Just li, se kontak Beladè, li di fè junction, li di m pa bezwen wè moun nan. Donk, swa isi, si ka gen isi, li sot lòt bò Etazini, Etazini, yo sot nan bato, moun nèg la ka ofri. Jan nou sot tande, mesye sa li menm ki t ap pale pandan li te nan men dcpj, kote li t ap rakonte ki kantite kòb li touche nan chak djòb sa yo. Ebyen, èske sa yo pa t sifi pou te pran swen fanmi l? Poukisa li antre kò li nan asosyasyon malfetè sa? N ap tande kantite kòb, medam mesye, li vann zam sa yo ke l ap site non. E nou konnen Ayiti li menm ki gen anbago zam sou li. Ki kote mesye sa jwenn? Ki fasilite li jwenn? A kiyès? Kiyès ki t ap founi mesye sa li menm ki te ann Ayiti la pou li gen rapò? A kiyès li gen rapò sa yo? Zam sa yo l ap fè antre li menm pou li te kapab vann avèk tout chèf gang sa yo. Humm ann reflechi sou sa. Yon peyi ki gen anbago zam sou li. Nan ki pò zam sa yo pase? E kòman misye fè jwenn tout fasilite sa yo, tout mwayen pou li deplase, pote zam al nan tout zòn sa yo ke li di a? Medam, mesye, fòk misye bay tou tout moun ki konn ap opere ansanm avèk li. Paske li menm pou kont li, li pa ka fè tout travay sa yo. Ilèvrè, se li menm k ap founi zam avèk moun sa yo e fò l bay tout lòt moun ki konn ap ede l distribiye zam nan tout geto sa yo, nan tout rejyon sa yo ke l sot site la. E pou l di sous k ap founi l zam ann Ayiti, avèk ki konpayi, nan ki konpayi l ap achte zam sa yo, nan ki pò ke yo pase pou yo rive sou teritwa sa. Paske, jan nou sot di l deja, Ayiti gen anbago zam sou li e nou pa pwodui zam pa bò isit. M panse, jan li ap pale ansanm avèk lapolis la, youn nan sajès ke li bay, kote li pa t mete dlo nan bouch li, li t ap pale e l di tout sa ke nou sot tande yo la, kòman e ki kantite kòb chak zam sa yo koute li, medam mesye. E lapolis gen pou yo kontinye mennen envestigasyon pou yo konnen ki kantite moun ki te antre nan rezo sa, nan rezo asosyasyon malfetè sa, pou yo mete kòd sou tout moun sa yo. Paske se pa misye sèlman non. Se pa misye sèlman medam mesye. Fòk misye gen yon gwoup moun ansanm avèk li pou l te kapab rann posib tout aksyon sa yo ke l t ap poze nan repiblik la. Lapolis ta pral pwosede avèk arestasyon yon resòtisan dominiken jou ki te 13 me 2022 a. Resòtisan dominiken sa li menm ki se bra dwat Ti Lapli ki se Malayi Otis Mises a la senkyèm avni jou ki te 13 me 2022 a medam mesye. Ebyen Malayi Otis se yon resòtisan dominiken ki se bra dwat Ti Lapli li menm k ap kopere avèk chèf gang Vilaj la. Pou kouwè li la ki anba men lapolis ki gen pou li reponn kesyon. Yòyò, ki se non prezime bandi sa ke lapolis t ap chache. Ebyen, jou ki te 18 me 2022 a, lapolis ta pral pwosede a arestasyon li nan zòn Grand Rivyè di Nò. Alaswit de yon patwouy mennen pa Leriche Jean Richard, komisè sa a li menm ki ta pral pwosede avèk arestasyon Yòyò ki se yon bandi ke lapolis t ap chache trè lontan sa. Pou kouwè li la, Yòyò nan men lapolis, ebyen ki genyen pou li reponn kesyon lajistis, medam mesye. Kou di pou fanmi Martelly. Jan nou te konnen n deja depi wikenn pase a, manadjè 2 ti mesye Martelly yo ki se Sandro avèk Yani, ebyen manadjè sa li menm te mouri swit aprè yon aksidan li te fè pandan li ta pral kondwi pou ale lopital. Kisa ki ta pral pwovoke tout bagay sa yo? Se yon bal ke 2 ti mesye sa yo tap jwe nan lakou Lèzetazini, ebyen lè yo te rive pou yo te desann sèn nan, yo te derefize, ebyen sekirite ta pral antre nan bagay la, ta pral rale mikwo, ta pral pouse do yo pou yo desann sèn nan, ebyen te vin gen ti derapaj, ebyen manadjè an li menm ki te antre pou l vin mete ola, swit avèk yon bouskilad li te pran, li te tonbe sou ponyèt li ki te kase. Ebyen aprè li te enève avèk emosyon li te pran machin li pou li kondwi pou li ale lopital, ebyen medam mesye sa pat fini twò byen pou li, li te vin pwovoke yon aksidan ebyen ki ta pral pote lanmò jèn demwazèl sa ki se youn nan manadjè nan Etchenmay la. Ebyen pou kouwè n ye la, ki zen k ap fè aktyalite la? Martelly ki te gen pou li pèfòme nan festival sa k ap fèt nan lakou Miami. Ebyen, Martelly li menm ki pa gen bon rega devan dyaspora Miami yo, yo ta pral ekri ansanm avèk majistra Miami an, yo te di yo enpoze ansanm avèk prezans Martelly, Sweet Micky nan bal sa medam mesye. Yo te di yo te notifye ansanm avèk majistra a, si Martelly la, y ap fè gwo manifestasyon, y ap fè gwo deblozay. Ebyen, pou mezi de sekirite, ebyen, majistra a te entèdi prezans Martelly nan bal sa medam mesye. Kou di! E nou wè se pa premye fwa sa ap rive nan lakou Lèzetazini kote nou wè mobilizasyon ki genyen kote dyaspora e yon franch nan dyaspora a medam mesye. Yo anpeche l. E se sur se pa premyè fwa sa ap fèt. Poukisa lè Martelly Ayiti humm li fè sa l vle e popilasyon ayisyen an, popilasyon ayisyèn nan yo pa yo pa leve kanpe, yo pa ka kont ti mesye sa yo. Yon franch nan dyaspora a di li pap jwe e sesi Martelly pa gen anyen li ka fè. Se rete paske ou pa lakay ou. Li pa ka fè sa l vle. Men èske se an Ayiti? Èske Martelly t ap aksepte? Humm poukisa isit nou pa ka anpeche l? E ki rezon k fè dyaspora a an dezakò ansanm avèk Martelly? Yo di yo p ap kite Martelly vin jwe prezans yo. Yo p ap danse bal Martelly ki dilapide Lajan petwo karibe a plis dola 50 dyaspora a wi dyaspora dola 50 sa se nan pòch li l soti yo di la fami Martelly se se yo menm Martelly pandan moman pandan rèy li an pandan l te sou gouvèneman l lan li t ap koupe rache deja l dilapide 4.2 milya de dola. Kòb Petro Caribe a ansanm avèk tout gwoup phtk yo. E anplis, anplis, dola 50 ke yo te di y ap pran sou dyaspora yo, ki jouk jounen jodi an la, ebyen, yo di yo pa wè kote, yo pa wè ki kote kòb sa pase, yo pa wè sa kòb sa fè ki itil peyi an. Nèg sa yo ki simen laterè, ki enplante gang ann Ayiti, ki anpeche yo menm ki nan dyaspora a vin viv, vin patisipe nan bon kanaval, vini nan vakans yo, vini nan fèt chanpèt yo. Se nèg sa yo ki konplis e nèg sa yo pou bokou, yo di non, non a prezans Michel Martelly. Mwen menm youn nan bagay m ap gade. Lè Martelly di y ap fè kanaval nou sonje sou prezidan, ansyen prezidan Jovenel Moïse. Yo te di y ap fè kanaval Pòdepè. Popilasyon an te di yo p ap pran Pòtoprens. Yo te desann Pòdepè. Yo te jwenn yon gwoup moun Pòdepè. Yo te ap tann yo avèk yon aplodisman chalere. Yo t ap tann prezans mesye sa yo pou vin fè kisa? Pou vin di betiz, pou vin joure popilasyon ankò. Ayisyen se bon pou nou. Yon pakèt nan nou, nou pou bokou nan sa k ap rive nou la. Si yon ti gwoup nan dyaspora a di non a prezans Michel Martelly, si mwatye nan nou di nou pa dakò ansanm avè l, li pa ka vin fè sa l vle la non. Yon ex prezidan kote l pase, kote l pase yo kouri dèyè l nan dyaspora. Nou menm, swadizan l ap prepare pou l vin ba nou eleksyon la. Nèg sa yo di se li menm ki mete tout minis, se li menm ki ap nome menm direktè lapolis, se li menm ki mete tout moun nan gouvèneman sa la. Jounen jodi an k ap prepare eleksyon. Nou menm n ap tann pou n al vote l. M ap wè. M ap wè. Si nou, si nou p ap konsyan de sa. E nèg sa yo rele Joseph Michel Martelly sa. Pou sa l fè peyi sa. Se nèg menm ke l ta antre nan, nan yon, nan yon bar restoran, nan yon makèt, menm ke l ta kite yon tep, e pou n te di n pa bezwen tep, menm ke l ta achte yon bidon dlo, li bay yon tep avèk yon moun ki sou kès lan. Epi yo te di non n pa bezwen kòb ou mesye. Lè sa pou nèg sa yo n t ap wè si yo pa gen konsyans. Si yo pa gen konsyans pou yo di yo fè peyi sa twòp. Humm. Se pou n kòmanse imilye yo wi. Lè yo rive yon kote mèt la, pou yo fè sik avèk tansyon, lè strès anvayi yo. Paske si laba yo kòmanse jwenn sa, isit yo jwenn li, fò m di w, li p ap fè yo trè byen. Paske y ap reflechi. Lè yo antre nan konsyans yo, y ap wè yo fè twòp. E lè yo reflechi, strès ap tonbe sou yo. Tansyon avèk sik amè touye yo pou jan yo touye pitit pèp sa a. E Martelly anvan l mouri, li pou di regrèt menm jan n ap sonje Alexandre Pétion medam mesye. Menm moun po wouj sa yo, menm moun po wouj sa yo. Paske Alexandre Pétion te rive yon kote, li te tèlman fè popilasyon sa a, anvan l mouri l di li regrèt li pa t fòme popilasyon sa a, li regrèt li pa t konstwi popilasyon ayisyèn nan. Paske sou gouvèneman l lan, se te kraze, se te gaspiye byen leta, nou konnen tout sa nèg sa te fè lè li te opoze ansanm avèk le royaume du Nord ki te mennen pa, ki t ap dirije pa Wa Henri Christophe, medam mesye. Ebyen Martelly li menm, li gen pou li egrèt. E m ap mande nou, Frantz ki nan dyaspora, tout kote Martelly pase, kouri dèyè l. Mèsi avèk ou menm ki te rete ap gade videyo sa. N ap di ou rete konekte avèk chanèl Café Créole Magazine nan. Se te tout T-Vice ki te lakay ou.